Mari, sa w fè m konsa, pitit fi m? Sa w fè m konsa ou lage lakou a? Papa, m pa lage nou non, papa. Papa, m pa lage lakou a non. M pa lage nou, papa. Papa, m pa bliye non. M pa bliye, papa. Manmi, w ap pale nan dòmi wi. Ou mèt kouche, tètè. M anfòm. Bonjou, ma. Oh, tètè, ou leve? M leve, wi. Di m non, kòman sa ye avèk swivi pou kès asirans lan? Ah, menm nouvèl yo. Ah, depi 6 mwa m ap moute anlè sa la, epi kounye a chak fwa m rive nan biwo a sekretè l la di m li pa la. Sa m p ap ba w manti, m santi m kòmanse bouke. Ah, tèlman regrèt m pa ka asiste w nan bagay sa. M konn sa, tètè. M ta fè tout monte desann yo avè w. Ou pa bezwen enkyete w, pitit mwen. Ah, bagay sa deranje m, man. Ou pa bezwen enkyete w. An palan de sa, mesye Hervé di m l ap kenbe m wi aprè peryòd tès la. Oh, gras san mizèrikòd! Wouyy! Tètè, manman w fyè de ou anpil wi, pitit mwen. M konn sa, manman, m konn sa, manman. Bon m al prepare m. Al prepare w pou w ale. Oh, madam Gervilus. Bonjou mesye, kòman w ye? Enben, nou la n ap kenbe, ou menm? M pa pli mal non. Pa di m se pou menm dosye aktyalizasyon an w pase la? Menm bagay yo. Anyen poko regle. Anyen poko regle? Non. Oh, oh. Direktè a pa la silvouplè? Direktè a? Nou pral pran poz talè la, men gentan fè rapid moute nan biwo l la petèt. Enben ok. Dakò. Ok. Mèsi anpil wi pou èd ou. Pa fatige w, pa fatige w. Mèsi. Se youn ede lòt. Wi. Wi. Enben, a pa nou, nou anfòm wi. Monchè, ansyen anplwaye w la, l pa nan rans menm non. Ansyen anplwaye w la, Madam Gervilus. Gade li kanpe bare pansyon l li vle wi. Enben pou jouk jounen jodi l pa janm vle aksepte ak tout pwopozisyon m fè l yo non. A monchè ou oblije fè yon bagay wi sinon l ap dekouvri tout bagay wi frè m. Humm. Wi, wi, m konnen se mwen ki te ba w lide fè bagay yo konsa. Men gon bagay m te di w genlè pa raple w non. Ou raple m te di w fò w fè yon jan pou voye tout anplwaye se tout endistri yo ale piti piti. Paske se yon fason pou yo pa t pran pansyon nan antrepriz ou a wi. Bon imajine w, aprè lanmò papa w, dèt antrepriz la te moute men sèt wotè. Ou pa t ap ka peye leta penalite sou chaj patwonal yo non frè m. E m pa wè kijan m pral rezoud sa non mwen menm. Bon, antouka, depi m jwenn yon mwayen, m ap fè w konnen. Enben oke, pa gen pwoblèm. N ap pale, n ap pale. ADM, èske w ka di m a kisa lis non moun sa yo koresponn? Lis non avèk tout nimewo fiskal moun yo. Ou gon ide? M pa twò konnen non. Ah bon? Ah! Ta sanble se ansyen dosye ansyen anplwaye se tout endistri yo. Sèlman direktè a k ka di w yon bagay sou sa. Paske nan moman sa a, m pa t ko ap travay nan antrepriz la. Ebyen ok. Mèsi. M ap jwenn ak patwon an. Bonjour, Monsieur Lavo. Bonjour, mademoiselle Azor. Que puis-je pour vous aujourd'hui ? Je dois donner au comptable les éléments pour mettre à jour le livre comptable passé et actuel de l'entreprise. Ok, très bien. Et j'ai trouvé ce document. Laissez-moi voir. Èske m ka mande l pou l entegre l nan lis istorik anplwaye Se Tout Endistri yo? Konsa pou lè. Pou kisa? Pou resous zimèn nan kapab ajou. Nou pa janm konnen ki lè ap gon enspeksyon. Enspeksyon? Nou pa janm konnen. Enspeksyon, di? Wi, pou tout bagay ka anfòm. Madmwazèl Azor, premyèman, kote w jwenn avèk lis sa a? Lis sa a, se pa bagay ki gen rapò avè w! Lè w vini w ap pale m de enspeksyon, ou genlè pa konn nan ki peyi w ap viv la a. E gade, wè, lajan n ap peye w la, fè bagay k ap itil antrepriz la. Silvouplè! Oke? Entendu, Mesye Lavo. Men, se sou entranèt biznis lan mwen jwenn li. Entranèt? Wi, sou entranèt biznis lan. Li te nan dosye ki rele pèsonèl yo, m pa t gen kote pou m te mete l. Ou pa gen pèmisyon pou w al sou entranèt la pou pran nenpòt sa w vle non. Nou ba w aksè rezo, se pou w ka chèche bagay ki pou itil nan travay ou. Oke? Ou pa gen pou al fouye. Epi ou kontan pase, bon, sa a, mwen kenbe l. Epi pase bòn joune. Mèsi bokou. M pa t ale. Dakò, Mesye Lavo.